dyaman, se anbasadè. E ou konn sa m renmen ak Bondye? Bondye modifye men l pa chanje an pwofondè. Jodi a, dyaman te konn pran swen manman l, a lè moun ba li anba mòn nan, kounye a dyaman ap touche chak mwa. E mwen menm ki etanke PDG Fondasyon Zòt pa fè moun, mwen bay tèt mwen sa kòm devwa. Chak mwa, nou chire chèk la an de. Lè m di chire a, e pa di m annik chire non. Èske nou konprann? Nou divize li an de, nou voye yon pati pou manman dyaman, epi lòt pati a rete pou swi, bon, ann di pou swivi dyaman. Paske kanmenm se timoun li ye, yon lè l ka malad, e nou konte alavni ouvri yon kanè pou dyaman tou. Alò se sa, lè timoun yo antre nan Fondasyon Fondasyon Zòt pa fè moun, mòd ankadreman sa yo nou ba yo. E se si, se pa sèlman dyaman, nou gen plizyè moun k ap rele nou la pou kesyon anbasadè a timoun yo. E m panse lè m antre Pòtoprens, nou gen pou nou prezante moun yo nenpòt 3 timoun ki pral nouvo anbasadè antrepriz.